Bonswa tout moun, non pa m se Benison Joseph, kòman tout moun konnen. Jounen jodi a, mwen vin fè yon ti pale avèk nou sou sa m te di la semèn pase a. Gen anpil moun ki pa t kontan, ki te reyaji mal, men se laverite. Laverite toujou fè moun mal. E sa m aprann, tout sa m te di yo se laverite. E imigrasyon kòmanse ap retire paspò nan men moun ki te bay manti, nan men moun ki te marye nan lòt peyi ki antre isi ki di yo pa t marye, yo vin dekouvri moun sa yo, yo kòmanse ap retire paspò nan men yo. E gen anpil m wè, gen anpil ki sot sou jounal nan Miami Herald, e gen menm ladan yo menm ki te menm chèf nan peyi a. E moun sa yo, gouvènman pa gen pitye pou yo e yo retire dwa yo te genyen. Sa m vle di nou, m vle mande pou tout, m vle mande pou tout konpatriyòt mwen yo ki konnen, ki pa t, ki te fè manti depi nan baz la, prepare nou paske nan gouvènman n ap, nan gouvènman nou ye jounen jodi a la, tout ti vis konte. Se pa swete m swete, se pa swete m swete mal rive konpatriyòt mwen yo non. Men konpatriyòt mwen yo, nou menm tou, nou gen sa pou defo nan kay nou twòp. Nou toujou di nou entèlijan, nou toujou di wi n ap fè yon kou entèlijan. Men kou entèlijan sa pran se kou ki pi mal nou fè nan lavi nou. Paske gade jan peyi n ap, gade jan peyi n ap kraze, poutèt kou entèlijan, kou entèlijan pou ti grenn viza, ni politisyen ap goumen pou ti grenn viza. Pou yo ap kraze yon peyi. Yo toujou di yo entèlijan. Yo toujou fon, yo fon demi tou. Witch! Ayisyen toujou di yo fon demi tou. Witch! Yo fè demi tou. Ebyen, e nan kòz de demi tou sa yo, nou fè a, ki rann nou nan sitiyasyon, ni nan peyi lakay nou, ni nan peyi moun. Paske nou enposib. E Ayisyen pou l entèlijan, se nan magouyè, se nan fè 6 tounen 9, se nan fè 9 tounen 6, se nan fè 5 tounen 8, se nan fè 3 tounen 8. Ayisyen konnen li entèlijan. Men, yo pa janm pran bon wout la pou yo entèlijan. Ayisyen an di w li fè filo, se ase lach papye filo. Ayisyen an di w tout, ah, bon, gen bagay m pa bezwen antre nan, m pa bezwen antre nan lojik sa yo, men nou mal anpil nan tèt nou, nou mal anpil. Tout vye bagay ki hors de la loi, se nou, se li menm nou aplike, nou di nou entèlijan. E daprè sa m aprann, ka a grav, ni moun ki gen tps, ni moun ki te antre sou pwogram e 134 la, e ni moun ki te antre, ni moun ki anba azil, ni moun ki gen rezidans, ni moun ki citizen, e nou nan menm sak. E m ap di sa, m ap toujou di sa, paske pa gen youn ki plis ase ki lòt nan moman n ap viv la la. Depi w konnen ou te bay manti lè w te antre isi, menm si w te gen paspò, menm si w te gen paspò ameriken, ou dwe met bab ou alantranp. Si w konnen ou te bay manti lè w antre isi, menm si w gen rezidans, met bab ou alantranp. Mwen m pa bezwen menm pale avèk moun ki gen tps, ki gen lòt bagay yo. Men m pale avèk de moun sa yo, se moun ki gen paspò ameriken nan men yo, ki konnen yo fin rive nan peyi a, e avèk moun ki genyen rezidans, ki konnen ke yo fin rive nan peyi a, paske depi w konnen, depi nan prensip, depi nan kòmansman ou te bay manti, ou mèt prepare w, tann sa k ap vin pou ou a. Paske nou pa renmen bay laverite. Se manti nou renmen bay. Lè Ayisyen bay manti, manti a kite l pase, li di l entèlijan. Men l p ap janm chèche pou l repare manti l te bay la. Ke se la m kanpe avèk nou, ke Bondye beni nou. Amèn.